Lionel frè m, m panse ke dènyèman nan Radyo Kalbas te fè yon bèl antrevi kote ke nou t ap mobilize moun yo pou vini. Men aswè a la premyè kesyon se ke lè w rive w wè foul sa, konpak, se kòman w te santi w nan kad aktivite sa? Monchè, m pa ba w manti, mwen santi ke Mika te la avè nou. Mwen santi ke Mika kominye avèk piblik Kap Ayisyen an, piblik Ayiti a. E mwen santi lanmou ki gen dèyè pou Mika. Mwen santi satisfaksyon ke piblik la te genyen jodi a tou. E m ap remèsye tout moun ke yo te la jodi a. Nòmalman se ke ou t ap planifye aktivite sa. M panse ke m p ap mande w anpil tan, men an tèm de planing, sakrifis, mizè ke w pase, ban nou yon ti kras. Èske ou pa t vrèman dèfwa ou konn anvi dekouraje, dè difikilte? Fò w ti ban nou yon ti kras detay. Lè nou gade egzijans ekonomik, tout bagay sa mande. E Mika se ti frè m. Pa gen okenn egzijans ki twòp. Ekonomik, moral, emosyonèl. Kèlkeswa sa l ye ke li te mande pou m fè l, m t ap fè l. E jodi a, mwen panse ke se pa mwen ki fè l, se peyi a ki fè l. Se tout staff mwen ki fè l, se tout medya yo ki fè l, se tout atis yo ki fè l, ki pèmèt ke nou kapab te reyisi yon pwojè konsa. Nòmalman, m konnen ke m p ap ka kenbe w anpil, Lionel, gen anpil moun k ap tann nou. Aswè a la, lè w ap reyalize aktivite sa, brother, ou rive nan faz ke la pral fini. Ki souvni de Mika ou gen enpresyon ki plis monte nan lespri w? Pandan tout aktivite a, chak sa l monte sa fè w panse ak Mika, yon souvni an te ka di ki petèt inoubliyab. M konnen yo anpil, men yonn ki plis fè sifas. Pa gen de, se inite, se lanmou. Lanmou. Sa di jodi a lè w gen yon stage ke w gen Michael avèk Richard de Carimi ki te kraze, ki la on stage ansanm, ou gen Ti Joe k ap chante Kanaval Crazy, ou gen Rockfam ak Barikad sou menm stage san ipokrizi, epi ou gen tout kominyon sa avèk pèp Kap Ayisyen an, pèp Ayiti a ki la, paske yo t ap swiv online tou. Donk se sa ke peyi a bezwen. Men èske ou pa gen de moun espesyalman ke w vle remèsye nan fen aktivite a, de moun ki te plis ke sipòte w, m ka di? Ban m di w, nou gen de kolaboratè ki pèmèt ke sware a fèt. Nou gen Sunrise Airways an premye, paske yo pèmèt nou ke nou vwayaje, tout moun vin Kap Ayisyen. Nou gen Digicel, nou gen Unibank, nou gen Culligan, pa vre? Nou gen Matport, nou gen Kings Ocean ki patisipe avèk nou. E definitivman nou gen yon, alò, yon pakèt lòt moun ki bay kout men, men ki pa vle site non yo. Men vreman, se yon pwojè dinite ki fèt jodi a, ki fè ke nou kapab reyalize sa nou fè jodi a. Nòmalman sou stage la nou anonse ap gen dezyèm, twazyèm, katriyèm. Èske la nou Okap ka espere l ankò oubyen nou konte fè l nan plizyè vil oubyen èske moun Okap ka kòmanse kontan leve de men anlè? E Mika se yon atis nasyonal e entènasyonal, pa vre? Entènasyonal. Mwen pa konn kote pwochen ap fèt, men sa m ka di nou se ke fòk ke nou tout Ayisyen ede pèpetye memwa misye. E n ap fè l otan de vil ke posib epi otan de tan ke posib. Bon, fò nou fini brother, se ke dènye bagay m ap mande w se ke aswè a la, lanmou sot triyonfe m ka di l konsa. Lè nou gade sa k fèt la, ou wè se inyon, se lanmou, se pataj, se lapè lè w ap gade stage la. E piblik la ankò montre gwo lapli, m panse ke wè moun yo ap danse, moun yo ap enjoy, yo pa anvi kite l. Si ke w gen yon mesaj aswè a ki espesyal ke w ta vle transmèt pou chak grenn moun, se kisa ke w t ap di yo aswè a? Mwen panse ke jodi a Mika te avèk nou, e se Mika ki beni nou atravè lapli sa a. Mwen menm pèsonèlman, mwen pa pran l alalejè, e mwen pa vle ke pèsòn pran l alalejè non plis. Se ke Mika vle ke nou ini, pou nou kapab ap mache ansanm, pou ranje peyi sa ansanm. Dakò, se te yon plezi Lionel, kontinye frape frè m, bon bagay. Mèsi Gesner, one love. Se yon plezi. Nòmalman jan ke n ap gade a medam mesye, se ke se konsa n ap mete fen avèk bèl aktivite ki te fèt la. N ap di tout moun sa ke kontinye swiv Kisa w fè sou Instagram, sou Facebook, sou Twitter e sou tout platfòm sosyal ki egziste yo konsa ou p ap janm rate yon epizòd nan sa k ap fèt nan peyi a, nan sa k ap fèt nan mond lan espesyalman nan vil Kap Ayisyen. Nou te kontan avèk ou, nou te gen kòm kameramann aswè a la se te Delva e nou te gen ki te asiste pa Saïka e tout bèl ekip la. N ap di big up, one love epi te gen Gester Geffrard nan mikwo. Pwochèn sòti nou se pou pwochèn bèl aktivite k ap fèt la. Pi gwo kado ou ka ban nou se pataje, like, abòne epi konsa ou p ap rate anyen. Babay tout moun!